Se bèl bagay lè manman ak papa gen bòn relasyon ak pitit yo. Legliz, m garanti w, ou wè lè manman ak papa gen bòn relasyon ak pitit ou, gen bagay, gen tenten, pitit la p ap tonbe ladan l. Paske depi l bon zanmi paran li, li gen bagay l ap rakonte. E legliz, se lan rakonte a w ap pwofite drese kèk mal. Paske lè timoun nan ènmi w, li pè w, li pa zanmi w, de nenpòt sa l di w, ou lanmou eksite, li p ap di w anyen ankò. E lè konsa, li pral di moun deyò bagay la, y ap jere bagay la mal pou li. Gen timoun nou pèdi, se nou k bay yo. Se nou k livre yo nan vye karaktè w, nan vye tanperaman w, nan vye lespri maledve w. W ap di timoun nan maledve, bon w pi maledve pase l. Nan di l vye betiz. Manman pa rakonte moun lavi pitit ou. Peryòd. Ou pa rakonte moun lavi pitit ou. Ou pa vin nan legliz pou pran mikwo pou w ap temwaye sa timoun nan fè. Men w ap fè l rayi legliz nèt. Lè w fè sa, se ou k wont wi. Li vakabon li ye, li pa antre lakay li, l dòmi ta. Bon, ou pa wè se sèl ou k fè sa? Lè w kanpe w pran mikwo, se vakabon li ye, se vakabon, vini kanpe! Dòmi ta, li plen fanm, li nan dwòg. Alò tande, se sèl pa w la k nan dwòg? Ou pa wè se sèl ou k fè sa? Ou panse ke lè w avili pitit la, ou pa.